andedan seleksyon ayisyèn nan, la blessure de Carlens Arcus, défenseur latéral dwat peyi Dayiti, défenseur latéral dwat peyi Dayiti, ki se yon defansè ke mwen menm pèsonèlman mwen vreman apresye. Mwen vreman, lè m di m vreman apresye a, mwen vreman apresye kalite misye kòm foutbolè, kalite teknik li, anvi misye, haine ke misye genyen li menm lè l ap defann koulè ble wouj sa ki se koulè nasyonal la. Misye fè bagay. Mwen, se yon defansè ke m bo apresye. Men malerezman, nan 2 echeyans entènasyonal sa yo, zanmi oditè, ki pral gen pou l fèt lè 28 e 31 mas pwochen, nou p ap gen la prezans de Carlens Arcus. Malerezman, j'ai bien dit, malheureusement, nou p ap genyen la prezans de Carlens Arcus, notre défenseur latéral droit. Nou p ap gen prezans misye. Misye blese. Ok. Carlens Arcus, misye blese. Misye blese. Malerezman. Malerezman blese, mwen byen di, malerezman blese. Epi, men Sébastien Migné kòm seleksyonè, antrenè prensipal, misye fè apèl avèk ti jèn Leyoganè a, m ap pale de Miguel Joseph, pou ranplase Carlens Arcus. Men se pa de manyè nominal, non. Paske lè w ap gade Carlens Arcus, c'est un défenseur latéral droit. Écoutez, chers auditeurs, c'est un défenseur latéral droit, Carlens Arcus. Mais Miguel Joseph, c'est un milieu de terrain, box to box. M kapab di l konsa. C'est un jeune âgé de 17 ans, timoun Leyogàn, ki jwe Coupe du Monde, ki jwe eliminatwa Coupe du Monde des moins de 17 ans pou Ayiti, e ki jwe eliminatwa Coupe du Monde des moins de 20 ans pou Ayiti. Nou sonje gòl kou sou kou fran dirèk ke l te fè nan dènye match la pou Ayiti nan eliminatwa Coupe du Monde des moins de 20 ans. On se le rappelle très bien. Enben, se misye ki rele pou ranplase Carlens Arcus, men se pa de manière nominale. Si m ta kab di on ranplasman de manière nominale pou Carlens Arcus, li ta sipoze Wilguens Progin. Wilguens Progin se pòs pou pòs, Wilguens Progin. Men andedan seleksyon nasyonal sa a, genyen Roudensky Pierre, le joueur du Violette Athletic Club, jeune joueur âgé de 21 ans, milieu de terrain très talentueux, très prometteur au sein de l'équipe haïtienne de football, ki resevwa yon konvokasyon de la part du sélectionneur national ki se Sébastien Migné. Ebyen, nou pral rete tann paske mwen menm toujou di l, Violette Athletic Club se le vieux tigre, le doyen du football national, se klèb pa m, se klèb mwen, se ekip mwen an Ayiti. Ki se ekip ki, dezyèm ekip ki pi titre an Ayiti, avèk 8 titres de champion national, devan se FICA, dèyè Racing Club Haïtien ki se rival etènèl li avèk 11. Fòk mwen raple nou sa, sa se enfòmasyon. Alò, ekip ayisyèn nan, pou nou retounen, Migné oblije rele ti jèn Miguel Joseph, timoun Leyogàn, pou ranplase Carlens Arcus. Men mwen menm mwen di l se pa de manyè nominal, paske yo pa jwe menm pòs. Arcus, défenseur latéral dwat, poutan Miguel Joseph c'est un milieu de terrain, box to box. Men longiligne milieu de terrain, très talentueux, âgé de 17 ans, nou konnen sa. Seleksyon nasyonal la, nan moman an la genyen pa mwen de 9 atakan anndan ekip sa. Se le sujet qui fait débat.